Bondye beni nou. Legliz, Bondye beni nou. An nou di beni swa Letènèl. Fè kè w kontan, di beni swa Letènèl. An nou deklare lavi nou nan men Jezi. Fè kè w kontan, di lavi nou nan men Jezi. Lavi nou nan men Jezi. Di sa avèk yon asirans, lavi nou nan men Jezi. Kwè sa w ap di a, lavi nou nan men Jezi. Wè, ou pa bezwen etone, ou pa bezwen twouble, lavi nou nan men Jezi, lavi frè kavalye nou yo nan men Jezi, lavi dam yo, lavi pastè nou yo, lavi dirijan, lavi tout manm legliz la nan men Jezikri de Nazarèt. Se li menm ki gen kle lavi a. E nou di Bondye mèsi paske jouk nou menm tou Bondye kapab fè chwa de nou pa rapò a gwoup kavalye a, prezidan, pou nou kapab klotire yon gran evènman sou tèm sa, ann di Bondye mèsi. Konbyen moun ki rekonesan? Konbyen moun ki rekonesan? Konbyen moun ki rekonesan? Moun ki rekonesan yo, balanse de men Bondye fè w kado a. Balanse de men Bondye fè w kado a. Si w kapab kanpe, kanpe sou pye w, kanpe sou pye w, balanse men w. Balanse men w an siy de rekonesan anvè Bondye. Balanse men w, malgre lè ap kore, men yon minit ke w pase kay Bondye, li vo plis ke ayè. Ou pa konn sa k ap tann ou deyò a, men pandan w nan prezans Bondye a, balanse men w, balanse men w, balanse men w. Balanse men w pou yon fanmi w ki ta dwe la, ki pa la. Balanse men w pou yon pwochen w ki ta dwe la, ki pa la, e kòmanse di, Seyè, nou pa dakò resevwa okenn movèz nouvèl. Nou pa dakò resevwa okenn movèz nouvèl. Nou konnen aprè nou fin bay Bondye glwa, aprè nou fin adore Bondye an espri, an verite, ènmi an konn fè plan, men o non de Jezikri de Nazarèt, pandan men w anlè, w ap taye tout plan yo an pyès. Pandan men w anlè, w ap taye tout plan yo an pyès, an pyès, an pyès. Plan ou tande kòman polis ap fè abi, n ap taye yo an pyès. Plan ou tande kòman imigrasyon ap fè abi, plan ou tande kòman espri daksidan ap fè ravaj, taye yo an pyès, taye yo an pyès, taye yo an pyès, taye yo an pyès, taye yo an pyès. Ou menm ki dakò lavi w nan men Bondye, taye yo an pyès, taye yo an pyès. O non de Jezi, taye yo, taye yo, taye yo, taye yo. Tout vye plan de divizyon, tout vye plan aprè gwoup la fin chante, kote moun pral gen dezenteresman, gen sa ki pral pa satisfè, men pandan ke men w anlè, w ap mande, w ap taye yo an pyès, e lespri de linite ap antre, lanmou ap antre, lapè ap antre, lajwa ap antre. Balanse men w, balanse men w, se Bondye k fè w kado de men an, pa tann se lè men an nan dyaz pou di si Bondye tounen men a lavi ankò w ap leve l. Leve men w devan Bondye, leve men w devan Bondye, leve men w devan Bondye. Tan an rive pou les vrais adorateurs adore Bondye an espri, an verite. Menm jan David te rekonesan, li t ap di, Ann, kite m di Senyè a mèsi, kite m di Senyè a mèsi. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Pandan w rekonesan anvè Bondye, gon doub benediksyon k ap tonbe nan lavi w. Pandan w rekonesan anvè Bondye, gon doub benediksyon k ap tonbe nan fanmi w. Pandan w rekonesan anvè Bondye, ouvè bouch ou pou pale avèk Bondye. Ouvè bouch ou pou kontanple, alelouya, glwa grandè Bondye. Mèsi Seyè pou lavi etènèl ke w ban nou an Jezikri. Mèsi pou san w ki te vèse. Mèsi Pè Toupwisan, paske w chwazi nou, etabli nou e kounye a w di nou ale pou nou kapab pote fwi. Mèsi Pè Toupwisan, paske w di ke votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Jésus. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Mèsi paske w al prepare yon plas pou nou. Mèsi paske w fè nou konnen isiba pa lakay nou, se nan syèl nou prale. Mèsi Pè Toupwisan, paske w fè nou konnen nou se pèleren, vwayajè, nou pa pè, nou p ap janm pè. Mèsi paske w fè nou konnen odela de sèt vi, gon vi tou nèf k ap tann nou. Mèsi Seyè, paske w di alelouya, tout moun ki goumen jouk yo genyen batay la, ou pral mete rad blan sou yo, ou pral mete rad blan sou yo, e w ap rekonèt. mèsi, di Bondye mèsi, di Bondye mèsi. Ou menm ki gen espwa, alelouya, lè w va kite tè sa, gon pèsonaj k ap vin resevwa w, gon moun k ap vin resevwa w, gen kouwòn ki pral tonbe sou tèt ou, gen kouwòn ki pral tonbe nan lavi w, paske w te travay byen, paske w pa t travay pou fè lòm plezi, paske, alelouya, ou pa t vann nanm ou, alelouya, glwa, gen kouwòn k ap tann ou, paske w pa t blasfeme levanjil la, paske w pa t pè kanpe devan lèzòm pou Bondye, e Jezi pa t pè kanpe devan Papa. Balanse men w, balanse men w, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w, paske depi w gen Bondye w gen tout bagay, depi w gen Bondye w plen ak Bondye, ou pa pè, ou p ap janm pè. Balanse men w, balanse men w, balanse men w, balanse men w, kriye alelouya! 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 Se chan sa a zanj yo ap chante nan syèl la. Alelouya! Alelouya! Se im syèl la ke l ye. Kriye alelouya, alelouya, alelouya! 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 Gen fòs ladan l, gen delivrans ladan l, gen gerizon ladan l, gen viktwa ladan l. Kriye alelouya, alelouya! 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 Yes! Lavi nou nan men Bondye. Lavi nou nan men Bondye. Lavi Debaka nan men Bondye. Lavi pèp ayisyen nan men Bondye. O non de Je! O non de Je! Pandan nou kanpe a, lonje men sou gwoup dòm nan. Pandan nou vin selebre avèk yo, nou pa gen lò, nou pa gen dyaman ke nou kapab ba yo. Pou jou sa posib, gen anpil aranjman ki fèt, gen anpil sakrifis. E la parole de Dieu di se moun ki goumen jouk yo genyen batay la ki pral mete rad blan sou yo. Se yon batay ke yo ye. Ou pa konnen lendi sa k pral pase. Ou pa konnen madi sa k pral pase. Men m di w pandan w ap lapriyè, ebyen Bondye ap ba ou viktwa. Lonje men sou yo legliz. Yo fin chante de gwo mòso. De gwo mòso. Aprè yo fin chante de gwo mòso, kòm jodi a se yon jou ki apa pou yo kapab bay Bondye glwa nan fason pa yo, Ebyen, lonje men sou yo. Pandan lwil la ap koule sou yo, l ap pase pran dam yo, l ap pase pran gwoup pastè Vladimir gentan deplase, e nou menm ki la, lwil la ap koule jwenn nou tou, paske nan non Jezikri de Nazarèt, nou envizib, nou entouchab. Èske w dakò sa? Lonje men sou yo e deklare de pawòl ki sòti nan fon kè w, antanke pè de famiy ke yo ye, antanke mesye marye ke yo ye. Gen nan yo k ap dòmi nan kay pou kont yo, gen nan yo k pa gen pitit. Deklare de pawòl sou lavi yo. Pè Toupwisan, nou leve men pou gwoup dòm sa, Seyè, ki mete tan sa apa nan espri de rekonesans pou yo di Senyè a mèsi. Senyè, nou leve o pyonye Djaka Kreyis Baro, malgre l ap antre an laj, men l konnen w te di l yon pawòl, se moun ki goumen jouk yo genyen batay la, ou pral mete rad blan sou yo, li pa dekouraje, paske l konnen rekonpans li p ap sòti sou tè a, rekonpans li se Jezi ki va ba li l. Seyè, nou mande w, chak alelouya glwa, ansyen ki nan gwoup la, fè yo konnen yo p ap travay pou lòm, men y ap travay pou Bondye, e pawòl ou di nous serons couronnés après la bataille, après la bataille, Djaka Kreyis ap kouwone, Jack Simeon ap kouwone, alelouya glwa, Jack Dieumerre ap kouwone, frè la famille ap kouwone, o frè André Paul ap kouwone, après la bataille, frè Maniga les Maniga, nous serons couronnés après la bataille, après la bataille, lonje men sou yo, lonje men sou yo, kounye a menm tout frè nou yo ki nan gwoup Kavalye a, sa k gen chans prezan la, sa k pa prezan pou yon rezon pou yon lòt, nou deklare ke lwil la koule al jwenn yo pou yo pa dekouraje, pou yo pa dekouraje, e nou deklare nan non Jezi ki di, kò yo se kay Bondye, tout vye maladi pa gen pouvwa sou yo, maladi, alelouya, glwa, nou konnen lè òm yo ap antre an laj, gen maladi pwostat, gen pyè nan ren, gen doulè nan jenou, kounye a menm nou deklare sante pou yo, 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 sante pou frè Jerès, sante, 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 sante pou yo, nan non Jezikri de Nazarèt, yo p ap esklav medikaman, yo p ap al kouche sou kabann lopital, nou deklare, aprè yo fin di Bondye mèsi, se pou sante yo double, se pou benediksyon. benediksyon yo double, se pou gras yo double. Menm jan, Seyè, lè 10 lepre, gen yonn ki te tounen vin di w mèsi, ou te di alelouya, akoz ke l tounen, ou double benediksyon an pou li. Se pou benediksyon frè nou yo double nan non Jezi. Se pou benediksyon yo double, double, double. Sa k te parèt enposib pou yo, sa yo pa t ka di moun, kounye a menm nou deklare mirak fèt nan lavi yo, mirak fèt nan lavi yo, mirak fèt nan lavi yo. Aprè semèn sa, se bòn nouvèl. Aprè semèn sa, temwanyaj tou nèf. Nou leve men pou yo, Pè Toupwisan. Se pou yo sèvi w nan yon lòt dimansyon. Se pou yo monte nan yon lòt dimansyon. Se pou yo monte se yon lòt dimansyon. Objektif yo, se pou yo wè w fas a fas. Se pou yo wè w fas a fas. Se sa k pou nan tèt yo. Se pou yo wè w fas a fas. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Seyè, nou leve gwoup dam nan ba ou kounye a menm. Nou konnen, Seyè Bondye nou an, pandan ke yo ap adore, pandan ke y ap chante, im syèl la ki se alelouya, alelouya, gen fòs ki vle fè fòs avèk yo, Seyè. Kounye a menm nan non Jezi, nou mande w lajwa pou yo, lapè pou yo. Fè yo konnen nan Jezi gen gerizon, nan Jezi gen espwa, nan Jezi gen delivrans. Fè yo konnen manman pa p abandone yo, ou p ap abandone yo, Seyè. Akoz ou p ap abandone yo, pou yo pa bese lèbwa, pou y ap kriye annavan, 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 paske yo gon objektif, yo gon bi, yo gon deviz, yo prale, alelouya, dwa vè Jerizalèm selès, yo pa gen dwa pèdi l pou anyen. Seyè, men mizisyen nou yo, kè adorasyon k te kanpe, frè nou, Seyè, k deplase, ki vini, nou di w mèsi pou viktwa ke w ba li, Seyè, malgre polis te fèmen nou kote, nou konnen fò te bay liberasyon pou l te la, dènye dimanch nan mwa jiyè a. Mèsi pou viktwa ke w ba li, Seyè. Mèsi pou viktwa ke w ba li. O, plan mechan an echwe, plan mechan an echwe, paske w di tout am ki fòje kont nou ap san zefè, e tout lang ki leve an jistis kont nou, nou kondane yo. Nou di w mèsi pou viktwa sa w bay. Ou mete l ouvè pòt prizon an, ou mete l deyò, ou mete l deyò, ou mete l deyò. E kounye a l ap adore w an espri, an verite. Mèsi Seyè pou vwa mizisyen nou yo. Mèsi pou frè chofè nou yo. Mèsi pou manm dakèy yo. Mèsi pou legliz la. Mèsi Seyè. E nou mande w nan non Jezi Kri de Nazarèt ke pawòl ou jayi nan mitan nou, ke nou viv nan yon lòt dimansyon sirnatirèl, pou nou wè laglwa, pou nou wè pwodij, pou nou wè mirak pami nou, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Kriye alelouya m delivre! Alelouya m delivre! Alelouya m delivre! Kwè sa w ap di a. Kwè sa w ap di a. Gon lè k ap rive nou p ap gen lè. N ap la pou toutan, n ap kriye sen, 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 Letènèl dèzame. Kote moun ki prè pou ale yo? Gon lè p ap gen òlòj, n ap nan prezans Bondye 24 sou 24, 7 sou 7, pou n ap kriye sen, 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 Letènèl dèzame, sen, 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 santo, santo, santo el Señor, santo, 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 holy, holy, holy. Hey! Jezi ap retounen! Jezi ap retounen! Que servira un homme de gagner le monde s'il perd son âme? Jezi ap retounen! Kisa sa ap sèvi w pou ganye La Romana pou pèdi nanm ou? Kisa sa ap sèvi w pou ganye Lèzetazini pou pèdi nanm ou? Kisa sa ap sèvi w? Jezi ap retounen. E nou kapab wè, depi chan ki chante pa gwoup Kavajel de legliz Pastè Vladimir rantre nan Merakòt, nou kapab wè gon sant syèl. Si w pa pran sant lan, mwen m pran sant lan. Si w konnen se danse w vin danse, fete w vin fete, gon bagay k ap regle. Gon bagay k ap regle. Gon bagay k ap regle. Pandan w ap di Bondye mèsi a, m di w gon bagay k ap regle. Pandan w ap di Bondye mèsi a, gon plas k ap prepare. Pandan w ap di Bondye mèsi a, w ap pral sispann imilye. Pandan w ap di Bondye mèsi a, yo pral konn valè w lè legliz anlve. Pandan w ap di Bondye mèsi a, yo pral konn enpòtans nou wi a lè legliz anlve. Lè nou pa la ankò, y ap di si pa bon pa t te la, sa pa t ap konsa. Pandan wi a, n ap di Bondye mèsi paske l fè nou kado Sentespri k ap travay nan nou. Yo pa ka bay nou, yo pa ka vann nou, paske sa k avèk nou an pi fò pase sa k avèk ènmi an. Yo pa ka bay nou, yo pa ka vann nou. Mèsi. Yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, alelouya, mwen di w sa pa ase. Mèsi. Yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, mwen di w sa pa ase. An verite, alelouya, mwen di w sa pa ase frè m, sa pa ase sè m, sa pa ase pastè mwen yo, dyak mwen yo, sa pa ase kavalye. Mèsi yon senp ti mo pou yon gwo Bondye, gwoup dam nan, lajenès. Oh, sa pa ase adolesan nou yo. Mèsi yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, mwen di w sa pa ase, sa pa ase. Frape men w deklare sa pa ase. Frape men w deklare sa pa ase. Frape men w deklare sa pa ase, sa pa ase. Frape men w deklare, deklare pou jan Bondye kraze zòtèy towo, pou jan l leve yo, pou jan l bouche twou yo. Oh, yo vann ou l pa ba ou. Wi, kote m sòti avèk ou, nou p ap pale de David, men pale de tèt ou. Kote Bondye te pran w, oh, nan danse rara, nan danse vodou, nan bann chanprèl, Bondye sove w. Ou pa bezwen antre nan David pou gen temwanyaj pa w. Sa Bondye fè pou ou menm, ou kapab kòmande lanmò. Mon âme bénit l'Éternel, mon âme bénit l'Éternel, mon âme bénit l'Éternel, mon âme bénit l'Éternel. Menm lè pwoblèm, w ap kanpe. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera, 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 toujou, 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 toujou. Maladi pwoblèm, imigrasyon pwoblèm, toujou, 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 toujou. Dans ma bouche, dans ma bouche, dans ma bouche. Imigrasyon, pwoblèm imigrasyon, pa fè w sispann di Bondye mèsi. Pa ka peye kay, pa fè w sispann di Bondye mèsi. Pwoblèm nan fwaye, pa fè w sispann di Bondye mèsi. Fo kretyen, pa fè w sispann di Bondye mèsi. Fo pastè, fo apot, fo mizisyen, pa fè w sispann di Bondye mèsi. Kounye a menm di Bondye mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Lavi, lavi, lavi. Gen lavi pandan w rekonesan. Gen lavi m di pandan w rekonesan. Gen lavi pandan w rekonesan. Gen lavi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi Seyè. Yes. Gen lavi. Gen lavi. Gen lavi. Otè a di, jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Ou rele m fanmi, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Reyalize kote Bondye sòti avèk ou. Reyalize kote Bondye sòti avèk ou e w ap pran konsyans pou mache nan lasentete. Reyalize sa Bondye fè pou ou, w ap pran konsyans pou w pa viv menm jan tout moun ap viv. Si w pa reyalize kote Bondye sòti avèk ou, ou p ap ka sèvi Bondye. Reyalize, reyalize nan fanmi w, se sèlman ou menm ki vivan. Nan fanmi w, se sèlman ou menm ki kapab manje. Nan fanmi w, se sèlman ou menm, alelouya, glwa, ki pa pami mò yo. Reyalize, reyalize, reyalize sa, reyalize sa. E kounye a w ap priye, sentete a Letènèl, sentete a Letènèl, pou sa Bondye fè pou ou menm. Li marye w, li retire w nan plas saj. Kounye a menm, y ap rele w, o madanm, y ap rele w mesye. Bondye chanje, alelouya glwa, adrès ou, li chanje destine w. Kounye a menm, o alelouya glwa, reyalize sa Bondye fè, reyalize, reyalize. Se sa k fè David te rive nan nivo pou l ap di, Mon âme bénit l'Éternel, nan uit pitit, manman avèk papa, li se dènye, e dènye a vle di nan raje, dènye a vle di abandone, dènye a vle di imilye. Men kounye a menm, li di, de la poussière réduit le pauvre, du fumier relève les indigents, pou fè aswa avèk les grands, avèk les grands. Nan figi yo la Bondye ap leve yo, nan figi yo la Bondye ap pase avèk yo, nan figi yo la, nan figi yo la, nan figi yo la. Depi w rekonesan kote Bondye sòti avèk ou, nan figi yo la, Bondye ap vire bagay yo. Pandan w ap di l mèsi, Bondye ap vire bagay yo. Sa w pa t espere, se sa Bondye ap fè. Sa w pa t espere, sa manman pa ka fè, sa fanmi pa ka fè, sa peyi pa ka fè, se sa Jezi ap fè. Se sa Jezi ap fè. Deklare l aprè, wi, a mwa, semèn remèsiman sa. sa travay ou pa ka fè, sa peyi a pa ka fè. Jezi ap vire bagay yo, l ap vire l pou le non de Letènèl e pou laglwa de Letènèl. Sa Bondye pa fè nan Melaka, l ap fè l pou le non de Letènèl e pou laglwa de Letènèl. Byenneme, pa gen aza nan Bondye. Jan w pran Bondye konsa l pran w. Jan w pran Bondye konsa l pran w. Bondye souveren. Li pa pran lòd nan men moun pou l beni. Li pa pran lòd nan men moun pou l leve. Li pa pran lòd nan men moun pou l fè mirak nan lavi w. Il sifi ou menm avèk li menm. Se sa k fè sa Bondye ap chèche pou dòm nan, yon relasyon avèk Bondye. Li di, lè beau il est agréable pou de frè kapab demere ansanm. Bondye pwomèt pou l voye benediksyon lavi pou toutan. Si nou ini nan inifòm, kè nou pa ini, se lave men siye atè. Si nou ini atravè lè inifòm, men anndan kè nou pa ini, maladi ap devore nou, nou prale bonè. Men si kè nou ini anvan, laglwa de Dye reflete sou nou, enben n ap viv lontan. Paske li di nan Sòm 91, l ap fè yo respekte nou e l ap fè nou viv lontan. Lè Moyiz te bay Sòm 90, se paske pèp la t ap viv nan peche. Akoz pèp la viv nan peche, yo pa rekonèt kote Bondye sòti avèk yo. Epi Moyiz di, limit nou se 70 a ka rive, malgre sa se pèn e mizè. Men nan Sòm 91, li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre de Tout-Puissant. Epi l pral pèsiste. Li di moun ki renmen m yo. Ou konn sa sa vle di lè w renmen Bondye? Ou renmen madanm ou, ou fidèl a madanm ou, ou renmen frè w, ou fidèl a frè w, ou renmen sè w, ou fidèl a frè w, sa pwouve ke w renmen Bondye. Renmen Bondye se renmen moun ki bò kote w yo la. Sipòte moun ki bò kote w yo la. Pèsonn pa janm wè Bondye. Menm lè w te tande achibishòp, bishòp, reveran, pèsonn pa janm wè Bondye. Pandan nou nan gwoup la la, gon kout men nou ka pwote, kòmanse chanje kominote ke n ap viv la. Pandan n ap di Bondye mèsi. Eskize m si m fè nou kanpe, petèt se konsa Bondye te vle l pou nou. Mwen m pa menm ouvè Bib la, paske lè a gentan fini. E m te panse priye sèlman pou nou menm jan m te fè l pou flanbo a, men Bondye te vle m relache onksyon an sou nou. Se sa k fè m pa fè l, Bondye kite m pou m relache onksyon an. Byeneme frè m avèk sè m, m ap fini. Renmen moun ki bò kote nou, pa pou sa yo posede, paske tout moun kreye à l'image de Dieu. Bay tout moun valè. Pa gen moun ki pi ki plis pase pèsòn. Dayè m ta di sa avèk yon byeneme, m di m renmen non fidèl sèvitè a, se non sa k Bondye pral fè apèl, antre fidèl sèvitè. M pa kwè pastè, m pa kwè apot, m pa kwè evanjelis, m pa poko wè l non. De Jenèz a Revelasyon, m ap fouye Bib la, m ap chache laverite, paske yon apot se yon moun ki pati an vwa a laverite. On moun k ap konsome tout sa ki nan lè Sent Ekriti, k ap defann lapawòl menm lè l renmen w. Mwen se fidèl sèvitè. M di, a, genlè non yo, non yo moun yo pran yo, se jis pou bafwe pèp la. Paske la m wè se fidèl sèvitè. Ou konn menm Jezi se frè nou li ye. Menm Jezi se frè nou li ye. Frè nou se sak fè Bondye papa nou. Paske nou gen menm papa avèk pitit li a ki se Jezi. Byeneme, renmen moun ki bò kote w. Ou pa kab di Bondye mèsi pou rayi moun. Bondye tèlman bon. Se 3 rezon sa yo m ta pral pale avèk ou m ap fini pou di Bondye mèsi. Premyèman pou bonte Bondye. Bonte Bondye kouvri nou tout, san distenksyon. Ou iletre, ou konn li, ou gen lajan, bonte Bondye kouvri nou tout. Se sa k fè l di, Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Dezyèmman, se mizerikòd Bondye. Se sa David ap jwi la ki fè l rive yon kote l di, Mon âme bénit l'Éternel. L ap jwi mizerikòd Bondye malgre l fin fè sa l kapab fè a, men Bondye cheri l. Akoz li pran konsyans, l ap jwi de mizerikòd Bondye. Fòk nou gen mizerikòd lè yon frè nan mitan nou fè yon erè, l tonbe, pou nou sipòte l. Pa di m te wè sa pou pou pi. brile l, ou pa gen mizerikòd. Fò w gen mizerikòd pou kavalye, pou dam. Legliz, fò nou genyen sa yo rele mizerikòd, paske Jezikri ki fè m kapab pale la, paske l gen mizerikòd pou mwen. Si l pa t gen mizerikòd pou nou, li t ap di zafè nou tout, paske Bondye an li menm itil tèt li. Se pa nou ki fè Bondye Bondye, Bondye an li menm Bondye. San nou, avèk nou, Bondye toujou Bondye. Epi twazyèm rezon an m fini la, se fidelite Bondye. Se sa k fè ane pase w te la, ane sa w la. Se sa k fè malgre tout difikilte sèvitè, fidelite Bondye tounen w deyò a pou kòmanse vin adore. Fidelite Bondye kraze sèkèy, lè w pa panse kraze konplo, se fidelite Bondye ki fè w ap viv. Ou bezwen konnen Bondye bon, li mizerikòd, li fidèl. E akoz de fidelite Bondye, gade tout moun nan je, pa pè tout moun, jodi a se pou li, demen se pou ou. Bondye fidèl, menm jan l beni w lan, l ap beni w tou. M se pitit Abraram. Mwen se pitit Abraram. A moun ki beni m, y ap beni. Bondye pa manke benediksyon, se sa fè pa jalou moun. Lè w wè entèl beni, di glwa a Dye. Paske menm jan ilistrasyon an di, nan yon pye papay, tout papay yo pa p mi an menm tan. Nou konn wè pye papay, e pa vre? Lè w wè yon pye papay, èske w wè tout papay yo mi an menm tan? Lè yon grenn mi, sa vle di siyal la voye, sous de benediksyon ap koule. Pran pasyans. Women 12, 12 di, pandan n ap tann nan, fè kè n kontan. Se pou n gen anpil pasyans nan mitan soufrans nou yo. Pa janm sispann lapriyè. Jezi ap retounen.